vin ak tout moun sa la? Kounya l ap mache la, l pa menm gen bounda menm. Moun ap souke bounda l sou ou la tou anndan kay la wi. Koute l non. M ap veye l. E veye m ap veye l tou. Wè m ap, m ap ba, m ap. Genlè bitay mwen pral met manje sa nan bouch li pou touye tenten an anndan kay la. Poukisa? Pou byen sa yo ret pou mwen. E matant m tande l Ozetazini la, m prèske fè tire l lòt bò a tou mwen menm. N ap pran tout. N ap pran Pamela avan. Ou konnen depi tèt tèt. Non, n ap pran Pamela avan. Ou menm gwo chen nan lakou a m ap touye. N ap pran Pamela avan. M pa bezwen. Jeran nou ka jere ti sa. Sa menm, byen rapid m ap mete l deyò. N ap jere ti sa. Men Pamela n ap pran l avan e pou n fè Pamela kite pou l konn kote l soti. Eskize m wi cheri, m te pase bay machin nan nan car wash, se sak fè m potko vini. E anplis, m ale pran yon bagay pou manmi tou. Dakò? Antouka cheri ou fè twòp tan. Cheri, si ta gen lòt fanm sou mwen, li pap bon m avè w non paske ou konnen m jalouz. Sa pa rive cheri. Epi tou, poukisa chak fwa m bezwen al nan relasyon avè w ou pa dakò? Non e pa sa cheri, e pa paske moun lakay ou gen mwayen epi mwen m gen lajan pou m kite plezi lachè pote m ale. Paske fò m chonje kote m te sòti. Se vre cheri, m ka konprann sa, men pa bliye mwen menm, men gason m ye, m gen san k ap koule nan venn mwen. Kòmsi, lè w gen san k ap koule nan venn ou an, m pa gen san k ap koule nan venn mwen tou? Antouka, mwen gen de sans. Kijan twa san m ka gen la mwen, m pa chonje. E pa sa m di cheri. Sa m di a ou konprann. M ap manje, m ap bwè, ou konnen. Gen bagay m ap toujou gen anvi fè. Antouka cheri, se vre se pa paske nou gen lajan pou n ap prese fè yon seri de bagay men eseye konprann mennaj ou, epi tou ou pa vle m al nan lòt fi. M konprann. Ou wè, depi w renmen m vre, w ap gen pasyans pou mwen. Depi w pa renmen m vre, m konnen w ap gentan ban m vag poutèt sa. Cheri, si e pou renmen, mwen renmen w. Men cheri, fò w jere sa bebe, ou konprann? Fò w jere sa. Men si w renmen m vre, m panse w ka tann pou lè nou marye wi. Sitou lè m ap gade w. Gade w. M pa m di w yon bagay serye w pa reponn mwen. M di w depi w renmen m vre w ap ka tann mwen pou nou marye. M tande sa w di an cheri, men poukisa w pa kite sa m di w la? Gad kijan w byen bèl. Wi, m konnen m bèl. Jan zanmi m yo ap felisite m, di m gon bèl madanm. Epi tou, yo pa konnen yo pa konnen si jiskaprezan m poko ka jwenn anyen. A e wa wi cheri. Antouka, e ri pou m ri e pou jan. Asan cheri. Bon ok, ann kite sa, kòman manmi w ye? Manmi anfòm, ou konnen. Toujou ap mande pou ou. Ah ok. Konn manmi renmen wè w. Menm lè w ap fè pitit gason l soufri. Li konnen? Manmi m se baz, manmi m se zanmi m, li se baz mwen. Ah menm sa w di manmi w tou? Wi. Pou l konnen nan ki kòman w ap trete m, si w ap trete m byen. Fò l konnen si w ap trete m. Men si w ale tou, w ap di manmi w tou? M gen dwa pa di l menm jou a, men m ap di l sa kanmenm. Ebyen ok. M cho. Cho m cho konsa wi. Nou pral fè yon ti enjoy nou, yon ti byen. Lè n gen bagay pou sa, nou ka fè ti sa. Gen lajan, gen kay, gen machin, gen tout bagay nèt. Hey Sonson, e pa ou gen pitit ou nan vant mwen epi se lè sa ou chwazi fè plis bagay ki pa bon. Lè w te soti ma avè m dènyeman an, lè w te mennen m nan otèl lan, sa w te di m yo nan tenten w t ap pase m, fè m konnen byen. Baby, kòman pase nan tenten an cheri? Deja m te fè w yon pwomès e m ap kenbe pwomès mwen. Ok, m p ap pase w nan tenten cheri. M renmen w anpil e m p ap wè nan lòt fi ke ou. Dayè m te fè w pwomès sa. Ou konprann? M pa konprann kisa. Ou pa wont wap vin mande m si m konprann? Yo di m ou toujou ak Valencia wi Sonson. Sanble ke ou bay Valencia plis enpòtans pase pitit ou an k nan vant mwen an. M ap avòte tande. M ap avòte pou m ka fini ak tout bagay. Oh! Avòte menm cheri? Tout diskisyon sa a m ap fini ak tout. M fè w konn sa si w pa t konn sa. E pa pitit mwen w ap jete a cheri. Franchman, w ap di yon ekip bagay, m pa konn kote w soti avè l. Ou wè afè Valencia sa w ap di a, m te gentan bay Valencia vag lontan sa. Oke? Paske Valencia pa yon bon fanm. Cheri, m renmen w, m vle w konn sa. Epi, ban m di w, bon, kenbe sa, ou wè m pral di w yon bagay, kenbe sa m pral di w la. Ou wè anpil relasyon, yo kraze nan tande sa moun ap di. Oke? Cheri, m vle w kwè nan mwen. Ou wè lè m soti, lè m soti, kòmsi m fè yon bann tan deyò, m gen zanmi deyò, m konn al bwè de byè, ou wè sa m ap di w la, cheri, m konn al jwe domino. Men pa anyen m al fè a, cheri. M pa al fè anyen, baby. Oke? M pa vle w tande sa moun ap di, oke? M renmen w, cheri. Afè avòte pitit mwen, ou mèt retire ide sa nan tèt ou. Ay, m pap janm kite w jete pitit mwen non, baby. Ebyen, si w pa vle m avòte, fòk ou chanje tanperaman w. Fòk ou pa boule jan w ap boule a ankò, paske sa yo pa fè m byen ditou. Soti granm maten, rantre byen ta, se pa t sa non w te di m tou dènyeman. Bebe, oke, ban m di w yon bagay. Ou wè pou m moutre w ke m renmen w, m pap soti ankò. O, ou pa soti ankò, lè w pa soti ankò, Kiyès k ap pot manje nan kay lan ou fè m sezi wi. Baby, m pap soti pou m evite diskisyon. Pou m moutre w ke m pa gen lòt fanm deyò, m pap soti ankò. M ap ret avè w cheri. Paske m renmen w cheri. M pa vle w pale konsa avè m. Ok? Ou wè pitit mwen afè pitit jete pitit la, bliye ide sa cheri. Ok? Gade w fè figi w tankou yon ti inosan kòmsi se manti m ap bay sou ou. Oh e manti wi cheri. Bon ou konnen bagay Valencia sa te tèlman ou wè Valencia te manke bonm yon pitit ki pat pou mwen. E poutan m ta pa janm ret nan pale avèk fanm sa ankò. Jessica, èske ou kwè m renmen w? Hein, ou kwè sa? Ebyen ok, m ta swete w chanje. Depi w chanje ok. M pa di w m chanje, m ap chanje cheri. Men depi w pa chanje, m ap m ap avòte pitit lan wi, m di w sa. Poukisa cheri? Pitit ou li ye tou cheri. M konn sa wi. Epi w ap avòte, w ap jete l. Hein, pa fè sa cheri. Madam Pamela! Kòman w ye cheri m nan? Anfòm wi. M pa sa byen mezanmi m antre la. E konsa w gen tout sekirite sa yo deyò a la? Kote sa soti ke w santi kleren konsa? Santi kleren, pa fè sa, w pa fèt sou mwen. Sa sekirite a di w? Oh, m pale avè l, m di konsa e ansyen mennaj mwen ye. Ansyen mennaj ou. Pamela, hey, madam Pamela! Lavi pap di w wi, mesye, gad kijan w byen pase la. Mwen menm tou m jwenn yon ti bouje kounya wi. Wi, m kontan pou ou wi. Ayiti te gran nèg kounya li pral renmen wi. Vrèman? M byen renmen w. Ou gen pa sot wè mennaj mwen k ap sot deyò a. Oh, nèg cheve pitimi sa k ta mawon blan bay cheve bay. Ey kontwole w, konn kijan w ap pale de li. Kontwole w. Pamela. Pamela e lejitim wi. Mennaj ou wi. Mennaj mwen, m te janm avè w? E kounya n ka renmen, gen byen. Mwen menm sa sekirite a kite w antre la non. Pa moumou. E lejitim wi. Byen w lan wi. Alè bal me me me. Cheri. Ou gen kè. Ou santi kleren. Ou pap imilye m. Oh oh. M pa konprann. M santi kleren vle di kisa? Pamela, m pa janm bwè, m tèlman panse avè w, sa byen fè mal m tande tout yon lanmou wi. E si w wè remwen ankò. Pamela, m toujou damou w Pamela. M renmen w anpil wi bebe. Tout rèv mwen pou m ta wè w m gen w nan vi m pou n ap fè anpil bagay ansanm. Bon m di w, piga e sou w sou non. M sou. Zanmi. W ap zanmi m ka sou cheri. Non, jan m wè de je nan tèt ou wouj la, w pa ka sou vre non. Oh oh, epi w wè sa. On timoun, m t ap dòmi lakay li. Li te gon fèt, li pentire je m. M wè sa wi. Sa pase. Bon kounya Pamela chanje nèt mesye Pamela kounya se gran fanm. Ou gen otèl sou kont ou. Ou gen tout bagay nèt Pamela. Epi lè sa w vin la pou m renmen avè w la. Oh, e pa la sèlman m vin. Pamela, gade, gade, gade. M di w konsa w genlè. Pamela, ou genlè bliye. Lè w te nan lari a, m t ap konnen apa do. M ba w kolan, m ba w pafen santi bon. M ka remèt ou yo wi. M pa bezwen remèt. Men kounya ban m lanmou pito. Sèl ba w ka renmen kòmsi se kè w pran. M ba w pafen, m ba w dewodoran, m te ba w kolan 25 dola ameriken. Sa ankò m te ba w ankò? M te ba w, m te ba w, sa m te ba w ankò? M pa sonje non. Mwen te ba w, mwen te, mwen. A w kòmanse pale twòp la, ale lejitim. Oh cheri. Mennaj ou vin lakay ou pou l ale konsa? Oh mennaj mwen? Kote w soti a pawòl sa? Piga e klere fò w ap depale la non. Pamelou, e lejitim wi. Pamelita, talè w pral di Pamelele, Pamese. Cheri e mennaj ou lejitim wi. Ale pou lè e mennaj mwen vin la pou l pa pale anpil nan tèt mwen. Lejitim ale! An, ti vòlè sa, cheve e mennaj ou? M pa konprann ou lejitim. Kontwole w. Kòman ti vòlè a, konn abitye vòlè pou ou deja? Pame, enèji wi. Li pi alèz pase w wi. M pa bezwen, m ap chache alèz, m ap chache lanmou. E vre? M renmen w Pamela. Ale non, dòmi nan je m. E ou vin jwenn mwen ap dòmi la kounya w vin annuiye m. Ale! Princess, I love you. Mezanmi, hehe! Lè li di m chanje lang. Pamela, renmen avè m non. Ou wè si w gen 2 milyon dola la kounya la, renmen avè m, l ap pase nan milyon. Vrèman. Nou pral travay, a 2 milyon dola nou fè kòb. Kote jeran sa li menm nan, m pral fòm kòmanse pale ansanm avèl wi, depi on moun vin kotem la poul vin kotem anvan poum dil poul kite moun nan antre. Oh bebe, manmi, manmi, sa kòman w pale avèl? Antoulèka, manmi m ale manmi. Babay Légitime. M fè ti bobo. Ey kontwole w, oh oh, ale non, ou tou deja santi kleren deja w bezwen bo moun. Oh manmi. Talè a lè on moun vin la l vin pran sant kleren la. Ale non Légitime ale dòmi nan je m. Madanm Pamela. Ale non. Sa son demon yo voye pou mwen. Légitime ale. Ann ale. Ann ale non. Non non manmi. Oh pa fè m sa. Ann ale pa fè m sa. Manmi. Love you. I love you. Banm kenbe m Ann ale. Ann ale non. Mache a. Sa k pran la. Ou fin fè moun santi kleren ale. Vanessa pitit. M pa m mache chache la kote m konn achte l lan tout chache m chache m pa ka jwenn li pitit. Kisa l ye la? Ah pitit, on pwazon m bezwen la. Pwazon? Sa pou fè? Pou m elimine Pamela.